Bonsoir, bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se zanmi w frè Plaisir ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a nou vle pale de 13 prensip ke otorite leta yo etabli, ok, avan pòt legliz la louvri. Donk si legliz la pa dakò pou l obeyi avèk 13 prensip sa yo, legliz la pap louvri, daprè sa m konprann de nòt sa ke otorite yo yo etabli. Donk nou menm antanke kretyen, nou pa nan yon gè avèk leta, non lwen de la. Okontrè labib mande nou nan Women chapitre 13 pou nou obeyi avèk otorite etabli yo. Bon, nou ap obeyi avèk otorite etabli yo selon le Seyè. Donk si sa otorite etabli a di, bib mwen an di m le kontrè, non, mwen pap ka obeyi avè l, paske m pa ka obeyi ak lòm pou m dezobeyi avèk Dye. M ap gon chwa, swa ke m obeyi a Dye, m dezobeyi avèk lòm, ou mwen obeyi avèk lòm e m dezobeyi avèk Dye. Men nou menm antanke kretyen ki gen konviksyon, ki gen detèminasyon nan tan an, nou dakò pou nou obeyi ak sa Bib la di. Donk, nan 13 prensip sa yo, mwen wè gen 3 ladan yo ke Labib nètman kont. D'où ki kontrè avèk la parole de Dieu. E m mande avèk legliz la, moman an rive pou reveye w. Legliz se pa moman pou n ap fè lach, se moman pou nou pwouve lemond kiyès nou ye. Konba a nou p ap fè l fizik, e pa nan tire wòch, se pa nan manifestasyon. Konba a se yon konba jenou. E sa fè m ankouraje tout òm de Dieu kòmanse ouvè pòt legliz yo. Kòmanse mesye pou nou lapriyè. Chache des hommes, des femmes de Dieu de genoux. Paske legliz la nan konba. Ou menm k ap priye, kòmanse priye. Legliz la nan konba. E moman gè a rive, si moman gè a rive, se pou nou ame nou. E mwen menm m ap di nou sa klè, epe m rale deja. M pa gen pyès aranjman m ap fè. Donk, yo mande pou tout moun k ap antre legliz la pou yo pran tanperati yo. Epi si yo gen yon fyèv oubyen yon grip kèlkonk, yo p ap ka antre. E pa sa Bib pa m nan di m. Bib pa m nan di m manda legliz la se gerise lè malad. Manda legliz la, ok, se garaj. Kèlkeswa moun ki malad, doktè pa wè anyen, se legliz pou mennen l. Ou pa wè menm kay bòkò ale, lè bòkò a pa wè anyen, ki sa l di? Voye l legliz. Men mezanmi, leta pa ka di pou pastè yo, ou konprann, pran tanperati moun yo anvan yo rantre. M pa kwè gon pastè k ap fè radòt sa a, e se pou nou ekri leta pou n di leta non, nou pa dakò sa a. Paske Bib la bay legliz la manda pou l geri. Sa legliz la pa gen dwa dakò l. 2, yo mande pou chak moun pran 2 mèt de distans, e se yon tyè nan moun yo k ap ka reyini, e p ap gen sèvis pou timoun. Non. Legliz la se reyinyon dè frè e sè, nan yon sèl kominyon, nan yon sèl kè, nan yon sèl lespri. Yon moun pa ka vin distanse nou. M pa gen pwoblèm nan bank lan non, e bagay pa w, bagay sosyal ou. Nan makèt la, e bagay sosyal ou. M pa gen pwoblèm pou m met kach ne a nan bank ou, nan bagay ou, bagay sosyal ou. Dayè l pa deranje lafwa m. Men, dans la présence de Dieu, mes frères et sœurs, ki bagay sa a? Ki bagay 2 mèt sa a? Aprè sèvis pou m pa ka ba yon frè m akolad, aprè yon sèvis pou m pa ka ba yon sè m akolad, an nou fèmen Bib la mesye! Ann al vann bòlèt! Antanke jèn gason m pa bezwen ap konsakre lavi m konsa. Voye m nan Tony Mix, voye m nan Djakout, voye m nan bal. An nou fèmen Bib la, an n pa pale de la puissance de l'évangile ankò, an n pa preche lafwa. Si se sa a pou m antre nan legliz, pou pastè pa ka ban m lamen, pou m pa ka bay frè e sè lamen, oh! De la présence de Dieu, mesye! Oh! Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Oh, kot pwisans la, mesye, kot paraklèt ke nou te resevwa au jour de la Pentecôte, lè l te desann sou nou an, lè nou te konvèti a, kot Sentespri a? Kounye a nèg plis baze sou lojik, nèg pa nan Sentespri. Non, legliz pa gen dwa dakò sa. Men manman penmba, yo mande pou yo mete kach nen disponib legliz la, e tout moun k ap fè yon sèvis legliz la, swa pastè, predikatè, kèlkeswa, yo dwe gen kach nen, yo dwe gen babokèt nan bouch yo. Men nan kisa n pran? Kounye a la, pou antanke predikatè de levanjil, m pral preche nan legliz pou m yon babòkèt nan bouch mwen pou m ap preche. Epi m ap di moun ki malad yo vini. Mesye, ann bay vag. Mwen m pa gen pwoblèm si sektè a p ap regle anyen pou nou di nou bay vag. Mesye, si n ap fè sa, nou fè sa. Men si nou dakò pou nou legliz, si nou ap pale de la puissance de Dieu, n ap pale de la foi, antanke manda ke legliz la resevwa, lè legliz la ap fonde, l fonde sou pwisans, li fonde sou revelasyon. Òm deta pa konn anyen de legliz non. Kòm nou toujou pran yo lè gradyasyon nou, bann visye, se yo menm ki toujou parenn nou, se yo menm ki ba nou inifòm koral. M konn se anpil visye nou ye, nou toujou al mande yo nan palè nasyonal. Mwen m pa konn mande nèg non. M pa konn al mande yo non. Kòm kounye a nou vle chita pami yo, lè n chita pami yo, nou di nou chita pami les grands. Non! Lè m chita pami yon senatè, m pa chita pami les grands. Lè m chita pami des hommes de Dieu, des hommes consacrés. Yayay! M chita pami les grands. Les grands du peuple de Dieu. Legliz la twò sousou, nou pèdi manda nou. Gad figi nou sou tout Facebook, sou tout YouTube. Kòm m pa gen vwa o chapit, men m ta renmen nou gade videyo sa, kèlkeswa kote l ale, pastè k ap met kach nen yo, m ap di nou sa, nou ensilte levanjil la. Pastè k ap fè sèvis a kach nen, dèzòm de Dye k ap preche kach nen nan figi nou, nou ensilte levanjil la. A gran nan men, nou ensilte levanjil la. M pa di yon moun pa met kach nen w, non. Sa se chwa w rive nan makèt ou met grimas ou. Men dans la présence de Dieu, mesye, la wè, la wè la présence de Dieu, la wè l'esprit de Dieu, là est la liberté. 2 Korentyen 3 vèsè 17, kot libète a? Kounye a pou m pè kwaze avèk yon frè pou m ba l lamen, paske m ka pran kowona, Dye pa ka geri kowona, tout nèg fè lach devan sa, kot pwisans lan? Legliz la reveye w non, sispann sòti nan kilt live. Moman rive pou pòt legliz la ouvri, pou levanjil preche, pou payen vini a la repantans. Moman revèy la rive. Kòm mwen menm mwen pa t al prete sèman devan nèg, e m p ap janm al prete sèman devan nèg. Moman rive legliz la pou nou konn manda nou. Moman rive legliz la pou nou soude ansanm, pou revèy laryè sezon an kòmanse preche patou ayè. Ou menm ki Etazini, brave lè danje. Rale dèzòm, dè fanm de Dye, de menm kè menm jan avèk ou, moman rasanbleman rive. Ou menm ki Chili, Brezil, ou menm ki Kanada, kèlkeswa kote ou ye an Ayiti, ou menm ki kèlkeswa e nan Antik ou ye a la Dominik, m pa konnen, Lafrans, kèlkeswa kote a, moman rive pou rasanbleman an. Se pou legliz la pwouve ke nou ankò la. Lè nou pa la, antekris la reye, men toutotan n la, se legliz la k ap domine, paske nou resevwa manda pou n domine. Wi, nou te pèdi dominasyon nan Adan, men an Kris, nou resevwa la dominasyon. Non, legliz pa gen dwa dakò sa yo. Des hommes de Dieu, m konnen k ap kanpe avè m. Des femmes de Dieu k ap kanpe avè m. Leve banyè levanjil la pi wo. Dye m nan gen pwisans pou l geri kowona. Dye m nan gen pwisans pou l geri lèp. Dye m nan gen pwisans, amèn, pou l geri tout tip de maladi. Maladi enkirab, maladi nan zo, maladi nan tay. Bondye m nan ka delivre. Si Bondye m nan ka retire pechè, si Bondye m nan ka pran masisi, li fè l moun de byen. Si Bondye m nan ka pran lesbyèn, li fè moun de byen. A konbyen pou pli fòt rezon yon ti maladi? M konnen m gen de brav la k ap lapriyè wi, des hommes de Dieu partout ailleurs. M konnen m gen de Jean Baptiste, m gen de pitit Telor k ap grandi nan tan an. Kenbe fèm tande! Moman an rive pou legliz la konn manda l. Moman an rive pou legliz la di non avèk leta. Leta, sa w di a l pa nan bib e n pa dakò l. Yo te mèt menase nou, nou pa gen pwoblèm. M prè pou m mouri. M mouri pou la glwa de Dye, m pral nan syèl. D'où la mort m'est un gain. Kounye a m wè tout nèg pè mouri. M prè wi mesye. Nou mèt vin arete m, nou mèt minote m, nou mèt tchwe m. M ava mouri menm jan avèk les témoins d'autrefois. Wi, paske m konnen menm si m mouri jodi a m pral viv. E m pral viv pou le tan. E m ava kouwone. M pa gen pwoblèm pou nou bat mwen mesye, men levanjil sa fò l preche. Nou mande leta twòp. Moman rive pou legliz la pran prestij li, pran karaktè l. San karaktè, ou pap ka kanpe nan tan an. San apèl, san revelasyon, san temwanyaj, san konviksyon. Tout nèg pè minòt, tout nèg pè pou yo arete yo, tout nèg pè. Men, par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, Dieu a fondé sa gloire. Des jeunes garçons k ap grandi, m ap di w kenbe la, kenbe konviksyon sa. Moman rive pou legliz la pwouve sa l ye. E nou mèt pran nimewo telefòn mwen wi, m ap tann pou nou rele menm. Yes! Kèlkeswa lopital la ki dakò pou louvri, des hommes, des femmes de Dieu disponib la pou n al priye ak malad yo, pou m enpoze yo lamen. Paske m resevwa manda pou sa, m resevwa pwisans pou sa. M pa konn kiyès k ap kanpe avè m. Men dè vrè, an nou kanpe. Paske legliz la ankò la. Lè nou anlve, antekris la reye. Men toutotan nou la, se nou k pou domine. Ayayay! M ta renmen pandan w ap gad videyo sa pou di mwen se legliz e se mwen k pou domine. Ayayay! Mwen se legliz, se mwen k pou domine. Mwen se legliz, se mwen k pou domine. Depi kilè leta te renmen w konsa? Depi kilè? Moman rive legliz la. pou nou sezi manda nou. N ap di Leta sa yo, nou p ap ka obeyi yo. Non. Non, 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 non. Yo pa nan Bib. E tout pastè, tout òm de Dye, tout fanm de Dye, moman an rive pou nou kanpe. An nou retounen nan kominyon fratènèl la, an nou retounen nan sent sèn nan, an nou retounen nan lapriyè, an nou retounen dan lansèyman dèzapot. Paske moman an rive pou legliz la di kèlke choz. Soti nan silans ou pastè, ou ret an karantèn twòp. Ou pa wè karantèn nan pa itil ou anyen, met tèt ou deyò pou fè rasanbleman dè manb. Yes! M dakò wi pou legliz la reyini. M bouke avèk sèvis live yo. E moun ki pa gen telefòn, moun ki pa gen megabay yo. E ti granmoun yo, nan kisa n lage yo? Legliz la, an nou kanpe. Mwen m dakò pou m kanpe. E pou m di wi avèk levanjil dènye tan an. Levanjil se pi gwo pwisans. Levanjil se tout pwisans. Pa gen pwisans pase levanjil. Ka gen pwisans ke pwisans. Men levanjil se pwisans tout pwisans. Se te zanmi w frè Plaisir. Bondye beni w.